Bonjou, bonswa, bon retou sou Haïti Connexion. Yon fwa ankò nou avèk ou e nou kontan ke ou rete fidèl a emisyon ke dezòmè ou fè pati de kotidyen ou, nan fason ke nou wè ke ou kominike avèk nou. Ou kòmante, ou abòne, ou rele nou. Donk sa vreman e pèmèt ke nou konprann ke ou renmen sa k ap fèt la e nou kontan tou ke nan fòm sa a ke ou vle l ou patisipe avèk nou. Nou tounen jodi an pou yon lòt seri, yon lòt epizòd ki tout osi enpòtan ke epizòd ki pase yo. E nou deja kouvri anpil teren, nou wè kisa leadership ye, nou e depi kèk semèn n ap eseye, depi kèk kou alò, n ap eseye kouvri karakteristik ke lidè yo gen. Jodi an, m gen ansanm avèk mwen ankò zanmi nou e enjenyè Rodelin Almazor ki pwal ede n kouvri dènye pati nan karakteristik ke gran lidè yo prezante. E byenveni, enjenyè, e kòman nou ye? Mèsi Ernso, enjenyè Ernso, yon lòt fwa pou envitasyon an. Mwen kontan avèk nou, e kòman nou ye? M swete jodi a pandan ti moman n ap gade nou la, nou santi nou mye e nou pare pou konesans nou pral pataje. Egzakteman. Jodi a, n ap eseye kouvri 4 karakteristik, 4 gran karakteristik ke gwo lidè yo jeneralman prezante. Nou pral kòmanse avèk enjenyè an ki pral montre n ke lidè yo jeneralman, yo genyen kapasite pou yo byen kominike avèk ekip yo, avèk moun ki antoure yo, avèk advèsè yo tou. Enjenyè. Bon, rapidman, se yon bagay nou tande anpil fwa, toutan, se ce qu'on appelle la communication. Se gen anpil moun ki prefere sèvi avèk lòt mo, tankou yo di w yon lidè, se yon moun ki dwe elokan. Sètadi, lelokans, ke si w pral nan definisyon elokans, se fluidite nan lang w ap pale a, epi kapasite de pèsyazyon. Anpil moun menm plis chita nan aspè kapasite pèsyazyon an, se sa k fè yo pral pale de l'art de la rhétorique. Sètadi se pouvwa yon moun genyen pou lè l fin pale avè w, ou santi w dizòm, ou santi w dizfanm, ou fè sa w pa t anvi fè. Li ba w sa yo rele le courage d'agir. Donk, nan elokans, n ap wè majorite gran lidè ki make mond lan, c'étaient des grands orateurs, des hommes et des femmes vrèman elokan. E depi se moun ki gen kapasite non sèlman pou yo pale anpil, men yo gen kapasite tou pou mesaj y ap bay la, mesaj yo vle fè fanatik yo, mesaj yo vle pèp yo tande oubyen moun ki nan biznis yo tande a, se yon mesaj ki klè, ki konsi epi ki dirèk. E nou ka pran egzanp, si w pran Gandhi, e si w pran Nelson Mandela, e si w pran youn nan, e lè n ap pale de elokans, sitou Etazini, nou pa ka pa mansyone Martin Luther King. Definitivman. Paske se yon moun, lè misye kòmanse yon mouvman li an pou reklamasyon de dwa pou dwa sivil pou tout moun nwa, moun ki pa blan, ann pa di sèlman moun nwa, misye te gen kapasite pou l gen plis, e sa yo rele follower jodi a, plis moun k ap swiv li, pa menm moun nwa. Se moun ki yon fwa te yon advèsè e jodi a vini yon patizan. E se la n ap di tout moun, li enpòtan ke se dan la politik ou dan la jesyon d'une boîte ke ou sèvi ak kominikasyon kote ke w gen kapasite pou chanje des adversaires en partisans olye ke w chanje des partisans en ennemis lè ke w pa kominike byen. E anfèt, se youn nan aspè ke n ap gen pou nou kouvri e semèn pwochèn evidaman nan rezolisyon de konfli. Paske kapasite w pou kominike avèk moun, jan w di advèsè w, ke se zanmi w, ke se advèsè w, sa enpòtan anpil nan jere ekip e jere sitiyasyon. E aktyèlman, si nou, ou menm w ap pran dè egzanp nan sitiyasyon peyi nou, nan istwa nou, n ap wè nou toujou gen dè zòm elokan, e se moun sa yo ki fè chanjman nan sosyete a, lè w ap pran Desalin, w ap pran Toussaint Louverture, w ap pran Dumarsais Estimé, ou gen anpil moun ki elokan, menm Papa Doc. Elokans Papa Doc, ou pa pral konpare l avèk Baby Doc. Ou wè se yon moun ke mesaj li gen pou l bay pèp la, l ap pale nan nen tankou zonbi, ke moun yo te fè l tankou yon ridikil, li pa rive. Aprè sa, ou pral wè resaman nan istwa nou gen lòt lidè ki elokan, lansyen prèt se te. Un homme marqué par son éloquence. Lè l ap pale, moun tande. E menm avan lansyen prezidan, avan prezidan ke nou gen jodi a, e de pa avèk kapasite misye te genyen pou l fè komedi, fè mizik, li te sèvi avèk kominikasyon, youn nan pi gwo zam ke l te genyen pou l te fè pèp la vote l. Donk, nou p ap rantre nan detay oubyen site non moun, men sa ki enpòtan, nou pa pral ale twò long jodi a paske nou gen anpil bagay pou nou brase, men sa nou vle w kenbe, kominikasyon, menm lè se lakay ou, menm lè se ak pitit ou, menm lè se nan kominote w ye la, menm lè se nan peyi a, depi ke ou manke ladan l, l ap difisil, jan nou pral antre pi devan, pou rezoud okenn kriz. E ankò yon fwa, ou pral kreye de kriz ki initil. Definitivman. Pa rapò avèk ou ka anprente yon ton, ou gon mesaj w ap fè pase, e ou sonje ansyen premye minis lan, mesye Latortue. Misye te gon mesaj l ap pase lè ke pri diri monte, pèp la ap sòti pou fè emet, patati patata, l di bon, degaje nou, se moman pou tout moun manje diri a lalo, manje patat, etc. Dans son message, il y avait une partie qui était vraie, ke si nou rete n ap konsome manje ki sòti kay blan, n ap toujou gen pwoblèm grangou. Men, la fason ke li kominike l, fè anpil moun pran l tankou yon mank de respè, se yon moun ki pa konprann mizè pèp la. E se la ankò m ap tou anonse ke nou pral pale de sa yo rele anpati. Jisteman. Jisteman, e ou tou entwodui dezyèm karakteristik ke n ap kouvri jodi a, ki se anpati. Alò, anpati, pa definisyon, wi, etimolojikman, se yon mo franse, anpati, nou di l an kreyòl, yo di anpati an kreyòl tou. Nou ka di anpati an kreyòl, non? Ou ka di l, men se yon mo franse. Se yon mo franse. Se yon mo franse ki soti nan mo grèk empatheia, ou empatheia, ki vle di feelings in, or in feelings. An kreyòl, nou t ap di se yon moun ki sansib. Wi, sansib, men yon ti kras ale pi lwen ke sansib, paske sansib yon ti jan, paske anpati genyen konpasyon kòm sinonim. Vle di, se kapasite w pou w mete w nan plas moun ki anfas ou an, epi ou al santi sa l santi an. Se yon moun ki konprann moun, yon moun ki sansib. Wi, sansib. Kreyòl la pa ka tradui l dirèkteman, men n ap jwenn de. Men mennan, sa manke, anfèt, ban m redi ke pa definisyon, se kapasite ke yon moun genyen pou w mete w nan plas yon moun, epi nan menm moman ou eseye konprann sa moun nan ap viv nan lespri l, nan santiman l yo. E poukisa li enpòtan ke yon lidè genyen anpati lakay li, se paske kijan pou fè ap lead yon gwoup moun, epi ou pa care de sa ke yo santi. Ou pa konprann. Ou pa care de kondisyon ke moun nan ap viv. E jisteman sa fè defo an Ayiti paske genyen yon fo fuyan. Nan diskou moun yo, souvan ou gen enpresyon, kòm nou diskite de sa deja, ou gen enpresyon ke nan diskou lidè yo, anfèt, les soi-disant leaders, ou ka panse ke yo konprann doulè pèp lan vreman. Men manke senserite sa a ki dwe akonpanye diskou an, ki pou fè ke moun nan li vreman anpatik. Sa vle di, ou santi sa l santi, ou di l, monchè, m santi sa w santi, men e pa di an sèlman. Vwala. E si m te ka pèmèt pran egzanp, ou ka pa dakò avè m, e youn nan gwo towo nou genyen se Doktè Lesly Manigat. Misye se yon nèg lè l ap pale, misye konn sa l ap di a. Wi. E ou santi se yon save k ap pale. Men, youn nan pwoblèm ki fè ke mesaj misye a pa desann ba ba ba, se paske kèlke pa. Gon distans. Gon distans ke moun yo wè pafwa avè l. Yo vin santi ke c'est un Français, c'est un intellectuel, oui, c'est quelqu'un qui parle de grandes solutions, qui propose, men li difisil pou wè yon videyo, yon foto de doktè la, ke m respekte anpil, ke peyi a dwe onore, k ap mache oubyen sou yon bisiklèt, k ap manje yon bout kann, k ap. Alò, fò m di w ke imaj sa a an Ayiti, li itilize anpil nan peryòd elektoralis, oubyen peryòd elektoral, pou a dè fen elektoralis, kote ou wè nèg ki kandida yo, yo souvan afiche yo avèk de moun ki pòv, ki maleze, ki nan sitiyasyon difisil, pandan k anfèt, pa gen senserite, freo. E se sa ki ekstrèmman enpòtan, jan m t ap souliyen l talè an, ke lidè a, li pa sèlman dwe di ke m santi doulè nou. Li dwe vrèman santi l. E pa teyat, e pa kanpe w ap pale epi dlo sot nan je w paske ou vle ke moun yo al vote pou ou, men ou dwe vrèman nan plas moun nan o pwen ke ou pre pou w fè sakrifis iltim nan. Pataje ak yo sa ke w genyen. Nan sans sa, lidè sosyalis yo, yo fè yon bon travay nan sa. Definitivman. Paske lè y ap fè kòve oubyen travo kominotè la, yo la. Lè w pran Rwanda, se youn nan prensip yo aplike. Yo gen yon fwa pa semèn oubyen yon fwa pa mwa. Yon fwa pa semèn. Yon fwa pa semèn, mèsi, de travo kominotè. Men lè sa, ke se prezidan, ke se minis la, tout moun ki nan zòn nan, yo patisipe. Yo patisipe. Se pa jis sa w rele vrèman ke se yon operasyon photoshoot, yo vin fè foto, montre ou k ap manje aleken, montre ou k ap danse, oubyen nou, pou montre anpati pa rapò avèk relijye yo, ou al nan yon legliz, oubyen ou al nan yon tanp vodou, oubyen ou al nan yon tanp mason yo, epi pou montre ou avè yo, men finalman, kou w kite l la, ou pa janm tounen. Egzakteman. E se moun ki nan popilasyon an, ki nan ekip nasyon an, peyi an, yo dwe pridan nan jan y ap joje oubyen jije e karakteristik sa a lakay lidè. Paske l fasil pou yon lidè twonpe w. Li fasil pou l di w, m konprann, m konprann doulè w. Bon, li fasil, li vrèman fasil pou yo fè sa. Men nan, m pa konn si n ap kapab montre moun yo kijan w kapab detekte ke santiman li reyèl, li genuine lakay moun nan, ke kòmsi kijan n kapab, dapre ou, detekte sa? Bon. Ke yon lidè li vrèman anpatik. Apre m ap ajoute. Ok. Youn nan bagay ki senp, e m ap raple nou tout, sitou ki nan anviwònman Ayiti, chak moun selon efò, selon travay ou, rezilta ou gen nan vi a, ou sòti nan yon etap, ou rive pi devan. Men w ap toujou gen de zanmi, w ap toujou gen de fanmi, w ap toujou gen moun ki toujou nan mizè a men ki de pwòch. Tretman w ba yo kòm de fanmi, tretman w bay ansyen kamarad ou te lekòl, men ki toujou chofè kamyonèt lè w wè, temwanyaj sa yo dwe pale. E se sa k fè, m konprann lè w di ke lidè fasil pou twonpe moun. Men aprè tout seri sa yo m sot fè la, m panse ke lè yon moun ap analize les vraies caractéristiques yon lidè, m ta sipoze l ap ankò mwen difisil, ou ankò plis difisil pou yon moun ki swiv les éléments, les vraies caractéristiques yon lidè, pou yon lidè twonpe l. Paske sonje nan youn nan seri yo, nou di konsa ke tout karakteristik sa yo, yo sou yon tan, yo sou yon timeline. Donk, se pa jodi a m wè lidè a, ke l vini avèk yon chan manyòk, ke l vini avèk plizyè biznis, epi l di li se mèt biznis, li konn bay djòb, men fò ka retrase l, li gen dè etidyan ki te nan fakilte avè l, sa etidyan yo panse, sa ansyen menaj yo panse, èske yon lidè ki gen 2, 3, 4 manman pitit, pitit li pa okipe, sonje sa Dessalines te di, nul n'est digne d'être un Haïtien. S'il n'a un bon père ni un bon citoyen. Voilà. Un bon soldat. Ou pa yon bon papa, ou pa yon bon sòlda, ou pa yon bon sitwayen, ou pa diy pou Ayisyen. Donk, se toujou dans le temps, lè chak karakteristik sa yo di elokans, nou wè, a, menm jan n te pale, se pa jis pale pou pale. Se pa jis fè de pwomès e nan 12 mwa m ap ba w, m ap ba w X, m ap ba w Y. Men, se jis pou kòmanse konpare quel est le coefficient, quel est le rapport entre ce qui est dit et ce qui est fait. Definitivman, e nou pral pran yon poz talè la, n ap eseye kouvri jodi a 4 dènye karakteristik ke gran lidè yo prezante, e sonje, kòm nou te di li, e sa nou prezante yo se pa yon footprint absoli. Gen lòt teyorisyen k ap bay lòt karakteristik, sa n ap prezante yo la a, se de lye komen ke yo ye, w ap jwenn yo kay lòt teyorisyen, men e konsa tou gen lòt k ap ba w lòt kalite. Nou pral pran yon poz, nou sot kouvri ansanm avèk ou la, kisa kalite yon bon oratè ke yon gran lidè li prezante, e nou fenk kouvri an pati. N ap pran poz, n ap tounen talè. Rete branche. Nou byen kontan ou te rete branche, nou tounen ankò aprè yon ti poz, nou t al pran yon ti dlo epi nou tou pase yon ti anons. E ankò yon fwa mèsi Ernso, e ou te fè yon ti konklizyon an pati aprè kominikasyon. E n ap toujou raple yo, tout karakteristik sa yo, se sa nou rekòmande moun chache nan Bib yo. E pa sèl nou k rekòmande l, se nan anpil liv, ou ka wè liv nan men nou la. Se anpil gwo towo fè etid sou sa ki rekòmande nou pou lè n ap chwazi lidè nou yo, oubyen lè nou deside pou nou yon lidè, ann gen karakteristik sa yo. Men sa ka rive, pa egzanp, lè w pran kominikasyon avèk anpati, lè w pran yon ansyen prezidan tankou Preval, e m pa p mete l nan kategori gran kominikatè, e m pa kwè e nan aspè anpati a, petèt m te ka bay misye yon plis. Men, la ankò, se. Men jisteman, jan n sot di l lan, se di nou pa prezante yon footprint, yon framework ki di men ki sa l dwe ye. Vwala, ou ka toujou gen yon lidè ki gen de karakteristik ki pa gen lòt, men ann chache pou, si n gen 10 karakteristik, si lidè w la te ka gen 7 oubyen 8, bravo. Si se youn li gen sou 10 la, gen yon pwoblèm. Definitivman, n ap raple w yon fwa ankò ke w sou Haïti Connexion, w ap swiv ansanm avèk nou kisa lidèchip ye. Jodi a n ap fèmen pati ki kote n t ap wè, n t ap gade ansanm karakteristik gran lidè yo. Nou sot kouvri gran lidè yo, jeneralman yo se bon oratè, bon kominikatè e de preferans e yo se de moun ki anpatik, ki kapab mete yo nan plas moun, ki konprann e ki pre pou fè sakrifis pou chanje kondisyon lòt moun. E nou pral anchene avèk kapasite ke yon lidè genyen pou l pwojte l dans le futur e n ap kouvri sa ansanm avèk enjenyè Rodelin. Ann pale de aspè sa yo rele yon lidè dwe yon vizyonè. Sa vle di se yon moun ki wè lwen. Yon lidè, se sa blan rele yon thinker, yon dreamer. Si w pa gen yon vizyon, I have a dream, we have a dream, ok? E lè w wè ansyen prezidan Barack Obama te di, yes we can, sa vle di wi nou kapab, wi li posib, se ke l te gen yon vizyon. And he was talking about the dream, lè sa. E l t ap pale de yon rèv, ke se premye prezidan nwa ameriken, se te sa montre w ke pa sèlman rèv la, e pa sèlman pou l te vin prezidan nwa non, men li te gen yon plan, sa yo rele yon kontra sosyal, ok? E ou pa ka yon gwo lidè yon konpani pou pa gon vizyon pou di nan 5 an, nan 10 an, men ki kote w vle konpayi w lan rive. Malerezman, e chez nous, two souvan menm, il y a des leaders sans vision. Ki gen jis yon misyon, men leur mission c'est plutôt personnel de s'enrichir, ou konprann, oubyen pou yo pwofite de yon stati ki ba yo yon pwoteksyon kont pèsekisyon de la justice, ou pwosekisyon pour mieux dire, epi yo ka fè tout sa yo, comme on dit toujours, ce sont des hommes de loi qui utilisent la loi pour faire des trucs hors la loi. Ou konprann? Ou konnen, m pa konn si w pèmèt mwen, kapasite sa a manke anpil Ayiti. E gen diferans ant yon nèg ki gen de plan ak yon vizyon. Egzakteman. M pa konn si w kapab elabore yon ti kras, paske nou tèlman gen nèg ki vin avèk plan lè kanpay Ayiti, tèlman gen nèg ki vin pale. Anfèt, e lè yon moun gen yon rèv ou gen yon vizyon, premye sa w atann ou pou moun di w, ou fou. Depi w wè w gen yon vizyon, yon rèv, m pa di yon plan non, ou pa gen moun ki di, a ou menm ou fou, tèt ou pa dwat, ou manke yon fèy, se ke w poko gen yon vizyon vre. Paske vizyon se kapasite de voir au-delà de l'horizon. Se lè tout moun ap di jodi a la, nou gen pwoblèm viris, nou gen pwoblèm pandemi, epi ou menm menm ou di konsa, mwen bezwen konstwi yon otowout k ap sòti depi Fòlibète, pase tout Okap, desann jis lè Ziwa Jeremi, ki fè tankou yon rido pou Ayiti. Tout moun di, oh! Konbyen kòb l ap koute? Sa ap koute 10 milya dola. Ou di, kote n pral jwenn kòb sa la? Epi ou di yo, ey, nou ka gagote plis ke 10 milya dola nan fo pwojè. Donk, sa, se sa yo rele vizyon. Un plan, kounye a la, si ou gon vizyon, ou o pouvwa, ou gen des ekip, des hommes a kote ou, menm, e pa menm ou menm ki lidè ki bezwen vin a plan. Lè w se yon lidè ki gen vizyon, vizyon w pèmèt ou, kapasite w pèmèt ou chwazi des hommes e teknikman kapab ki pral ede w defini plan. Li enteresan jisteman pou nou mansyone ke lòske w gen vizyon an e ekip lan, ban m di nasyon an nan kad yon peyi pa egzanp, e lòske l vin pataje vizyon sa a, se lè sa w gen yon ekip solid. Sa vle di chak moun, tout moun nan ekip la konnen ki kote n pwale. Paske vizyon an klè nan tèt lidè a, epi l di yo, men kote m ap mennen, men kote m vle n rive a. E moun yo di, pa gen pwoblèm, ann ale. Men tanke w poko, paske sa k gen Ayiti se ke gen yon pakèt plan. E chak nèg vin avèk ti plan kanpay yo. Men poko gen yon nèg ki kanpe ki di mezanmi nan 50 an, men sa peyi an ye. Li pa di sa l pral ye non. Li di men sa peyi an ye. Paske l tèlman klè nan tèt li. Se sa yo rele pwojeksyon. Misye fè pwojeksyon an, li wè bagay lan reyèl devan l menm si l poko rive. E sa k fè ke si n ap analize, gon kontinwite nan jan nou prezante lidèchip Ayiti. Paske w sòti bò tab la epi pou w al manje patat oubyen bannann. Sètadi, tout vizyon an chita sou bay moun manje. Flate bay ensten moun yo, paske yo konnen se yon pèp ki nan mizè, se yon pèp ki nan grangou. Paske depi w tande bò tab la, yo di, a monchè, pèp la ou anba tab la, jodi a w ap monte sou tab la. E lòt la di, bon dat mwen bò tab la pa gen manje, lòt la di m pral met patat oubyen bannann sou tab la. Donk la, nou ka mete e nouri yon pèp ka rantre nan de plan, plan a kou tèm, nou gon pwoblèm famin, fò n evite, nou bezwen e pri manje, pwodui premyè nesesite yo, fò nou amelyore yo, m dakò avè yo. Men yon vizyon pral di w ke Fò Ayiti ka vann sik. Fò Ayiti ka ekspòte kòm li te la lontan pou n di ann detwone Kolonbi nan kafe paske Kolonbi pa t konn fè plis kafe pase nou. Fò Ayiti di konsa nou ka retounen Kotdivwa an tèm de kakawo. Sa rele yon vizyon. Wi nou ka toujou pale de agrikilti wi. Nou ka di le pays est essentiellement agricole. Men! Nou pral wè vizyon lakay vwazen. Vwazen dominiken sa yo fè? Yo voye tout ti dominiken al etidye, epi lè chan, yo di ke ayisyen vin pwodui manje ba yo. E le pire, yo di w konsa, lè yo fin pwodui manje ba ou, yo pral revann ou manje ankò nan peyi w. Paske gen anpil ayisyen, lè yo sot Sendomeng, yo rantre Ayiti, ti kòb yo rantre a, yo pral achte pwodui dominiken pou manje. E vizyon yo genyen an, yo di y ap sèvi Ayisyen pandan 50 an. Aprè, se machinri ki pral ranmase, ki sa k pase nan kann. Se machin ki koupe kann, yo pa bezwen brase wòs ankò. Pandan nou menm nou t ap fè des réclamations des leaders sans vision, oui, il faut respecter les droits des brasé wòs, bon, on n'en parle plus. Dominiken te bezwen pou 50 an. E vwala nan tèm de vizyon, m ap felisite Chilyen yo, malgre se yon bagay ki kont nou. Yo vle avanse nan konpetisyon avèk Ajantin ki kite yo dèyè. Yo di konsa, bon, ti Chilyen sispann ranmase patat, pòmdetè, ann pran 50 mil Ayisyen pou fè travay sa yo pou nou. Ou sonje lòske Mao mouri, lòske Mao, la, m al jis an Chin, lòske Mao mouri, ou konnen se yon peyi ki fonsyèman sosyalis, kominis menm, ki fonsyèman kominis. Nou menm pa t la menm. An teyori, an teyori, an 76, misye mouri. E lòske Peng siksede misye, misye di, se vre ke nou kominis, men ann wè si n kapab fè yon ti kout tèt al gade sa kapitalis nan ye. Misye vwayaje, misye vin isit, e misye rankontre prezidan, vizite plizyè endistri, etsetera. Lè misye tounen, misye di, misye pwopoze a pati kominis lan, nou pa ka ouvè peyi an nèt bay kapitalis lan, sepandan, ann kreye dè zòn. Ann teste yon zòn. Vwala, sa yo rele dè zòn. Pou nou wè kijan n kapab marye kapitalis lan avèk kominis lan. E tande, jodi an la a. La Chine est socialiste, socio-capitaliste. Jodi an la, di m sa w vle. Se di, se jisteman, e lòske lidè an, li bay tèt li kapasite sa pou l pwojte l dans le futur, epi gade kijan l kapab chanje kondisyon, nou pral antre nan, nou pral antre nan kalite an la. Ou ka toujou gon vizyon de yon sistèm politik kominis ou sosyalis, men ekonomi an rete kapitalis. Definitivman, e se sa k pase an Chin la. Se pa yon kesyon pou di konsa ke mwen dwe chwazi zanmi Kiba oubyen lennmi ameriken, non. Ou nou ka aprann de nos amis kisa yo gen ki pi bon lakay yo. E mwen m panse ke Ayiti, Se sa k rele an tèm de vizyon, petèt ke nou ka fè, petèt ke nou ka gen yon emisyon sou sa menm, sou kesyon ekonomi e chwa politik. E Ayiti definitivman dwe revize kaye li nan nivo sa. Kesyon vizyon, pwojeksyon vers le futur, kisa Chili pa egzanp ke nou gen la, si w al gade koub sou, si w monte sou Bank Mondyal, w al gade koub evolisyon ekonomik Chili avèk Ayiti, nan ane 50 yo nou te prèske an menm otè, ekonomikman. Jodi an. Nan ane 50 yo nou te devan Sendomeng. Jodi, jisteman, jodi an la, e avanyè, m etone wè ke se 50 peso ou bezwen pou yon dola ameriken. Pandan ke w bezwen 100 konbyen goud. Donk, se vizyon an, jisteman. Enben, M ap kite w konkli sou pati sa. E rapidman, si w se yon lidè, oubyen w ap swiv yon lidè, ou pa ka pa konn vizyon lidè a. E lè m di vizyon lidè a, e pa plan l genyen pou l mete kantin popilè. Se pa plan l genyen pou l desann pri diri. Paske nou gon pyèj n ap pran toutan, lè yo di w manje desann, men lè w gade 10 ans de cela par rapport au dollar américain, les prix sont pareils. Lè yo di w salè minimòm desann pa rapò o dola ameriken, w ap wè okontrè, olye pou ta ogmante salè minimòm, e pi ba l pi ba. Akoz de enflasyon. Akoz de enflasyon. Donk, nou bezwen yon lidè, menm lè l konnen manda l se pou 5 an. Men lè l ap pale avè nou, l pale avè nou pou 50 an. Nou bezwen yon lidè ke lè l ap pale de yon vizyon, vizyon pa rete nan yon kad de sa prezidans ou de son mandat nan palman oubyen kòm majistra. Men li di w, anvan ke m eli, men sa m kòmanse fè. Lè m eli, men sa m ap fè. E menm lè m pa reprezantan w nan kominote a, men sa m ap kontinye fè. E n ap toujou pran youn nan moun ke y ap pale jodi a de li, se le Rwanda e Paul Kagame, s on vizyonè. Wi. E li bon pou tout tan l retounen an Afrik al gade lè vrè vizyonè. Ou konprann? Paske, pafwa, pa rapò a prejidis ou rasis, nou toujou panse nou menm ki nwa, nou menm ki ayisyen, nou pa ka fè. Rwanda ba nou egzanp lan. Aprè plis ke 1 milyon moun mouri, yo di 800 mil, se va chif ofisyèl. Yo di nan 20 tan, nan 25 an, men kote yo ye. Jisteman, e tout chanjman, tout chanjman pati don refleksyon, men refleksyon an li bay yon vizyon. Tout chanjman. Mentnan, ou gen dwa gen vizyon an, e nou pral kouvri e lòt karakteristik ekstrèmman enpòtan ke lidè dwe prezante. Ou ka gen vizyon an, men fò w genyen kouraj. Fò w genyen, m mèt di l an kreyòl. Fò w gen grenn. Fò w gen fanm sou ou, fò w gen grenn. Fò w gen gason sou ou, fò w mete fanm sou ou pou w pran vizyon sa a, ou eksplike ekip lan, epi ou di, ou pran kouraj ou a de men, ou defye statu quo an. Alò, statu quo vle di kondisyon ki egziste jodi a. E lidè an, se egzakteman sa ke l fè. La nou nan lidè transfòmasyonèl pou e sonje ke n te kouvri tit, sonje ke n te kouvri tit de leadership yo. E lidè an sa l fè, lidè transfòmasyonèl, li eksplike vizyon a ekip lan, epi li di, an nou avanse. E lè l di ann avanse, kondisyon ki egziste jodi an yo pa nesesèman pwopis a kite l avanse. Men misye tèlman gen kouraj ke li pre pou l defye statu quo. E jan w sot di talè an, gen moun k ap di men ou fou. Toutotan w pa di w fou, ou fou. Kijan pa egzanp, yon nèg ka, tankou mwen, chak fwa m gon zanmi m, m gon zanmi m ki di m fè yon emisyon sou sa non. M di l lè m parèt Pòtay Leyogàn, chak fwa, chak fwa m parèt Pòtay Leyogàn, ou konn kisa m wè? M wè yon seri de bèl mòl ki etann sou bèl mòl, bèl restoran, ki etann sou tout. Gran ri a. Pa gran ri an sèlman. La m voye je m sou Matisan. M voye je m sou Matisan, m wè yon seri de gwo bato k ap antre lan rad la, k ap rive jis tou pre pòtay lan. Wi, nou dwe gen yon boulva ki sòti la, la, no kot. Restoran. Restoran, kote jwe mizik, dans. Kòmsi, epi nou gen plaj, nou gon chèn de, nou gon chèn, nou gen chèn dotèl ki etann sou tout e kot lan, ki rive jis Leyogàn. Tande, ki, lè w gade, m pa konn si w konn monte anlè an, lè w anlè Matisan kote nèg yo di kounye a ki, e, depi Gran Ravin anlè rive Tibwa, lè w kanpe anlè sa frè m, si, Si Leta. W ap gade la baie de Port-au-Prince. Si Leta, mwen ban m di w zòn sa yo se de zòn, se yon zòn kote ou dwe, lè w ap antre la, ou dwe yon ti jan santi w mare si w pa nan machin. Paske se te dwe de zòn rezidansyèl, epi anlè an. Se te zòn rezidansyèl. Se ta dwe, kounye an. Dans le passé. Men modènize. Anlè an te dwe gen yon seri de bèl otèl, menm jan w wè Boudon gen de bèl, men tande l t ap ankò pi bèl Matisan. Ou genyen anba a, anba a, lan plenn nan, Cité de l'Éternel, zòn sa yo, ou kouvri l avèk yon seri de bèl restoran. Bon, li toujou bon pou nou reve, men. Men se jisteman sa. Maintenant, il faut avoir le courage pou di tèt ou ke cette vision que j'ai, èske nou pre pou n avanse ladan l, men kisa nou pral tire ladan l kòm pwofi. E an verite, e an verite, se fezab. Mwen panse, toutotan n pa gen de lidè de kalib Martin Luther King ki prè pou mouri pou rèv yo, pou vizyon yo, p ap gen chanjman. Se jisteman sa, e kouraj lan, e se kapasite ou genyen pou non sèlman defye statu quo an, se di ou pre pou afwonte e rezistans ki genyen yo. Sistèm lan, non? E sa yo rele sistèm nan ann Ayiti. E sistèm nan li, bon, se vre ke li gen anpil konotasyon, men li tankou yon friksyon ki anpeche nou avanse nan sans ke, nan sans chanjman oubyen devlopman e pozitif la. Sepandan, genyen, m panse gen plis ke le système an Ayiti. Paske moun yo an yo menm, an dehors du système, moun yo an yo menm, yo rezistan o chanjman. Yo rezistan o, tande, kijan, m ap rete nan politik toujou. Pral gen eleksyon, gon lidè ke yo estime nan zòn nan ki kapab petèt pote rezilta. Epi, nan aprèmidi, yon nèg ke petèt yo pa konnen, oubyen ke yo konnen ki pa twò kòdjòm, kòrèk, li vin a diri, li vin avèk aransò, li vin avèk bagay, epi pou wè ke se. La, n ap retounen nan tout sa n pale yo, wi. Si lidè ki ou di ki kòrèk, kòdjòm lan, te gon vizyon, li te kominike l avèk moun yo, moun yo te ka toujou pran diri a, pran kòb la, yo vote pou li, wi. Moun nan ka, li ta dwe konsa. Li ta dwe konsa, men nòmalman, ou konn rann ou kont, ou konn rive nan sitiyasyon kote ou wè ke moun nan pran diri an, epi l vote pou diri an. E sa, 500 mil moun ki mete prezidan nou gen an. Ankò yon fwa, 500 mil moun. 500 mil moun nan yon popilasyon, nan yon peyi ki gen 12 milyon moun. Demi milyon moun. Ou pa wè si w wè kote n ye a. Bon, sa se, nou ka pale an detay sou sa pou la demokrasi. Jisteman, donk men nan, e avoir le courage se sa, se kapasite w gen pou fè fas a, apati de vizyon ke w gen an, ou fè fas a reyalite ki egziste jodi an, ou defye statu quo an sou kèlke fòm ke l prezante, pou avanse vè sèt vizyon ke n t ap pale de li talè. Men, gon bagay yo di Ayiti, granmoun konn di, A mwen mouri deja nanm mwen pa sou mwen. Ou pral wè tout lidè nan tout istwa de limanite, les plus grands leaders se moun yo ki te deja konnen pa rapò avèk angajman yo pran pou kominote yo, yo mouri deja. E depi ou rantre nan yon kad ou wè se yon lidè ki pwotèj sa vi, ou konnen lakay nou majorite lidè yo gen plis sekirite pa pèp la. Depi se vi w ap pwoteje, se ou montre aux ennemis que vous avez peur. E lè w montre enmi oubyen advèsè ou pè, ke se opozisyon, nenpòt sa w ye oubyen entènasyonal, li difisil pou rèv oubyen pwomès ou fè pèp la pou w vrèman delivre. Alò nou pa antren de dire ke lidè yo dwe al lage kò yo san sekirite. Se pa sa n antren de dire, hein. Nou vle di ke lidè a rive nan pwen kote li konprann ke koz lan pi enpòtan ke li menm. E se. Sekirite pa l pa ka pi enpòtan ke sekirite tout yon nasyon. Ou sonje se sa ki te nan, se sa ki te nan, ki te slogan anpi nò la an Ayiti. Anfèt, wayòm nò la an Ayiti, e nan drapo nò la, ki te de koulè nwa e wouj tou, li te di, Dieu, ma cause, mon épée. Voilà. E di wayòm di Nò lan te repoze sou sa kòm slogan. Se te sa foi en Dieu, epi la koz ke l ap defann, savoir ke. La vision, le rêve. Exactement, epi finalman, e mon épée. Mon épée, jodi, bon. Jodi a n ka konbyen sa n la retire la, n ap di Dieu, epi vant mwen. Non, ma poche e mon ventre, pa konnen. Non, men vizyon, slogan an te charye vizyon ke misye genyen, se ke, jan n t ap di talè, se ke koz lan, li pi enpòtan ke lidè. E di, si w rive nan pwen kote w ap pwoteje tèt ou e ke w prè pou avanse, ou pa prè pou avanse pou w afwonte e di difikilte ki gen devan w yo, ou poko pre. Ou poko pre pou lead, ou poko pre pou mennen ekip vè objektif e vizyon ki defini yo. Youn nan bèl egzanp ki genyen, nou ka repran Castro ankò, Mandela ki fè 25 an prizon, Castro ki te pase prizon, e Castro tou dan la bè envazyon bèlè kochon, misye te la sou chan batay. Misye t al an Angola lè te gen gè apartheid, se te yon gè ke nou tout nwa nou dwe konn istwa ke e le bloc socialiste communiste t avèk lè Angola, Namibia, e le bloc de l'apartheid Afrique du Sud te avèk blan ki segregasyonis yo, yo te vle anvayi Angola e ke Fidel ede pa la Russie e lè pro-sosyalis, misye te la. Misye la, l ap bay lòd, li pa pè mouri, e gen kantite ka, pou kantite fwa yo eseye pwazonnen misye. Nou gen lòt lidè tankou Che Guevara ki mouri. Nou gen Martin Luther King nou ka redi l ankò ki mouri. Nou gen JF Kennedy. Non men atann. JF Kennedy te vle fè yon revolisyon nan yon chanjman nan yon sistèm. Sistèm nan manje l. Wi men Dessalines est mort très jeune. Dessalines tou. Dessalines mouri trè jèn. Li pa sèl Dessalines, aprè lanmò Dessalines, anpil kolaboratè Dessalines yo tiye. E Henri, m pa renmen di Henri Christophe, Henri Premier, paske se yon lòt bagay. Menm Dessalines, m pran desizyon m pa di Dessalines ankò. Se anperè, se Jacques Premier. Anperè Jacques Premier pou di, paske se avèk tout fyète n ap di Louis XIV. Men n ap di Dessalines, non, il faut dire Jacques Premier. Oui, men petèt ke se patènite, kòmsi se paternalisme ke. Wi, men ankò, mwen menm, m ale au-delà de paternalisme, lan, c'est le respect. Wi, se vre. Paske lè fransè e nouzòt, lè fransè edike nou pou n di Louis XIV, Louis XVI, Louis XV. Men nou menm nou t ap di Dessalines. Donk la ou t ap site de lidè ki ke yo asasine. Et que malheureusement, l'histoire nous enseigne qu'il s'est suicidé, mais c'est faux. On l'a lâchement assassiné. E nou konn tout istwa ki te genyen avèk les espions français ki te vle negosye la reprise de l'île et que malheureusement Boyer vin aksede, Fò n fè yon lòt emisyon sou listwa, fò n fè yon lòt emisyon sou listwa. Les vrais leaders, yo konnen pou rèv yo genyen, pou jan yo fou. Yo pre pou. Yo pre. Sa vle di, nenpòt moun ki di m w ap batay kont sistèm ki ann Ayiti a la, kou w tande yon katouch ou kouri, oubyen w ap mache nan. Alò, m ap redi, m ap redi, ou ka tande yon katouch, ou kouri, men sa pa vle di se pè w ap pè. Egzakteman. Ou pran zam ou, Dieu ma cause mon épée. Vwala. Yon moun, pe enpòt ou sou pouvwa, m pa bezwen konnen. Yon prezidan, yon moun ki vle atake yon prezidan, fò l atann li a dè reprezay. Ou tire sou yon prezidan, prezidan pral pran zam li, l ap tire sou ou. Men se pa reste, pa egzanp, nou te gen 2 mwa peyi a lòk, e prezidan nan mawon, tout moun nan mawon. Non! Lè w ap defann yon pèp, w ap pran lari a, nèg ki di l vle manje w la, swa li chanje kan oubyen w manje l. Wi men, alò, la nou ka remake ke nou ti jan revolisyonè nan diskou la, nou genyen pou nou retounen sou aspè sa, paske nou te kouvri de tematik konsa deja nan emisyon pase yo. Wè, ti koze peyi. Ti koze peyi. E nou genyen pou nou retounen sou tematik sa yo, men jodi an, nou pratikman ta kouvri 4 karakteristik enpòtan ke gran lidè yo prezante. E nou te wè avèk enjenyè an, 2 nan yo, ki se kominikasyon, elokans, gran kominikatè epi vizyonè. Epi nou te wè ke lidè e gran lidè yo jeneralman anpatik, yo gen anpati, epi yo gen kouraj, yo gen kouraj. Donk pratikman, konsa nou boukle 8 gwo karakteristik ke gran lidè yo reprezante. E nou pral avanse avèk kou yo. M pa konn si m ka rele l kou, echanj. An di echanj. Brase lide. Brase lide. Nou pral kontinye avèk brase lide yo, men nou ka di ke pati teyori sa a sou kesyon kisa leadership ye, e tip de lidè, e tip de leadership e karakteristik lidè yo, nou sanse kou fini avèk li. Nou pral antre nan yon pati enteresan e apati de semèn pwochèn kote nou pral wè le leadership en action. Wi, résolution des conflits. Exactement. Nou pral kouvri de senaryo envante oubyen sa ki egziste deja. E nou pral genyen tou de envite, nou pral pran de envite, pafwa se ap an studio, dot fwa se ap nan telefòn. Men se de Ayisyen. De Ayisyen pou nou diskite ansanm avèk yo leadership. Wi, se ap enteresan, nou deja envite w paske Nenpòt frè nou oubyen sè nou, ou di, ban m 10 pwoblèm peyi a, ou p ap pran 10 segonn. Men lè w di yo konsa, m ap ba w yon pwoblèm peyi a genyen, ban m 5 posib pwopozisyon pou rezoud li, w ap wè y ap ba w 5 lòt pwoblèm, yo p ap ba w rezolisyon. Donk, se sèt kapasite avèk egzèsis sa pou nou pral envite frè nou yo kreye kòman rezoud lè pwoblèm. Exactement. Se pa, c'est le devoir de l'État, du gouvernement d'aider au développement du pays. Mais c'est une obligation de tout citoyen de participer, de contribuer au progrès de la nation. Jisteman, e se pwochen, enjenyè an tou entwodui e pwochen epizòd ke n ap gen an, ki se rezolisyon pwoblèm avèk konfli. Paske definitivman, gen teknik ki egziste e sou kijan pou rezoud pwoblèm. Se pa yon bon maten w leve, epi pwoblèm nan byen rezoud. Gen teknik pou sa, gen demach a swiv estandadize ki egziste. Nou pral kouvri sa ansanm avèk semèn pwochèn. E se ap yon kou ekstrèmman enteresan paske li pa sèlman aplike a la politik ou o biznès, ou ka aplike l nan vi pèsonèl ou tou. Dakò? Avèk ti mennaj ou, ti boubout ou, fanm deyò, konprann, ti men, e sa k enpòtan, e pa sèlman n ap vin avèk de prensip nou li nan liv, nou vin pale. Nou vle w menm tou, apati de yon teknik nou bay oubyen nou repete, pa sèlman w al eseye aplike, ou ka di ban m modifye teknik sa, ban m adapte l avèk Ayiti, ban m adapte l avèk reyalite pa nou. Donk se sa n bezwen. Nou bezwen de solisyon otoktòn, de solisyon ayisyèn o pwoblèm ayisyen. E mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil pou fidelite w e ou te, yon fwa ankò, fò m raple w ke w te sou Haïti Connexion, ou te gen avèk ou enjenyè Rodney Almazor ki vrèman, m pa ka remèsye e gwo apò ke l pote a reyalizasyon de premyè pati sa, e m konnen ke l avèk nou. Dayè se afè nou, se emisyon nou. E nou t ap gade ansanm kisa lidèchip ye. Jodi an, nan 3 dènye epizòd yo, nou kouvri karakteristik ke gran lidè yo prezante. Donk, mèsi anpil pou atansyon, patisipasyon, sijesyon. E nou pral fini, enjenyè, sou yon dènye mo, se bon lè pou lage l, paske nou pral. Antouka, e m p ap di plis, rete branche. Si nou di yon bagay ou panse l pa kòrèk, di nou sa li ye, nou pa gen pwoblèm pou n pran dè sijesyon, dè koreksyon. Nou vle ansanm nou fè travay la pi byen. E konsa tou, si w vle pwopoze nou de nouvo sijè, fè sa anba videyo a. Mèsi davans, mèsi pou sipò deja, e mèsi pou kontinite w e fidelite w. Yon lòt fwa sou Haïti Connexion, e se te enjenyè pa nou Enso Mele avèk zanmi pa w Rodelin. Yon lòt fwa. Merci, à bientôt, à très bientôt.